Tande, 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 tande. Alo. Ok, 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 mèsi. Dakò. Jèn, m resevwa yon kòb la, papa. Ann tou ale avè m. N ale, n ale, n ale, n ale. Bouch gran nèg ou malere. Nou chak gen yon lè nan lavi nou pou n eme. Si jodi a m ap chante se paske mwen ere. Mwen vin jwenn yon fanm ki ban mwen sa m merite. Kèt, kèt. Bèl ti fanm min. Oh, manzè papa, manzè papa fò gen bagay nan men w pou rive sou li men. Enben kijan sa n ap fè, sa n ap fè? Ok, kòm ou te resevwa yon transfè, al pale a manzè, m ap rele w m fè tankou e transfè a. Oh, enben ok ti chè, m ap vini. Medam mwen yo, men Steevy Thug. Salut. Bonswa. Non pa m se Ti Sage. Ok. Eskize, m pa mete nan zòn nan. Ki kote Junias rete silvouplè? Pa twò lwen non, nan baryè nwa sa anba a. Ok, mèsi but kòm m wè w se yon moun ki trè janti, sa ap deranje w si m mande w yon lòt bagay silvouplè? C'est quoi? M ka gen nimewo w silvouplè? Ok. 36 17 80 01. Ok, mèsi dèske w chwazi pran nimewo telefòn ou. Ou fini? M ka deplase kounya? Wi, alo? Bonjou mesye. Ou resevwa yon kòb nan biwo transfè Western. Pou pase pran l, ok, 2000 dola. Ah ok, mèsi. Ou te mande m non m, pa vre? Wi. Non pa m se Felinda. Ok. M abite tou pre a la wi. Bon, kilè w ap mennen m lakay ou? Ah, ou kwè klè ou vle? Eskize. Mesye? Wi, alo? Eskize mesye, kòb la pa t pou ou, nou te Ah, ok, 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 mèsi. Ok, mèsi. Genlè kòb la pa t pou ou l te ye? Wi, kòb la pou mwen l te ye. Bon, m tande yo di kòb la pa t pou ou, di e pou ou l te ye. Sa pa anyen, m gentan pran nimewo m pran l nèt. Ah, sa pa anyen. M pran fo nimewo m ba ou nèt. Kisa?